Yon lòt videyo reyaksyon sou Sans Limite Show. Pla, pla, pla. Pla, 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 pla. Ou gentan fè m sezi la, mon frè. Non, pla, pla, pla. Sans Limite Show nan kay la. Yon lòt videyo reyaksyon. Gade. Ret gade videyo a. Pou ka wè ki atis, m pa pral nan di, men ki atis m pral fè videyo reyaksyon. Ou konprann? Epi, m pa renmen pale, on play, on play. Dyab sa jèn atis sa ap sèvi a son dyab ki pa jwe non e wap wèl diw nasyon an vin renmen brav sa ki bal vibe sa e resevwa glwa tankou God. JB on the beat. Ama Records. Yeah. Li resevwa. What the fuck? Non, what the fuck? Are the first nigga. Ok. Sa m ta. L ap mal jwe la. Y ap pale. Nou te ka wè sa, wi, Lobo Day. So, moun nan deja, wè, monchè. Moun nan k ap pale a di konsa, dyab sa fè l resevwa glwa tankou God. Yeah. So, Lobo Day tounen ankò ak bagay mistik li a, jan nou konnen l deja. So, ann kontinye tande sa l gen pou di nou nan mizik sa, de kisa l pral pale nou kounye a nan mizik sa. Antouka, on play. Tann mwen, m gon moun avan m ede m. Ou kwè e Loco Diamond yo? Ban m wè si e Loco Diamond. Ou kwè e Loco Diamond, ban m wè. Non, e pa Loco Diamond non k ap rele m. On lòt atis, wi. Antouka, on play. Sans Limite Show nan kay la. On play, on play. Ama Records. Ama Records. Ama Records. Nou la pou 10 an, n ap fè 10 an konsa, n ap rich avan 10 an. Loco Die, mèt trap la plenn. Gache n ap pull up, bon gang, bon game, real life, machin nou plis tankou mòg. Wè kòman misye rantre? Nou la pou 10 an, n ap fè 10 an konsa, n ap rich avan 10 an. Loco Die, mèt trap la plenn. Gad jan n ap pull up, n ap la, real life, plen bitch, la machin nou plis tankou mòg. Loco Die, vibe la rèd vre. Menm si lyrics yo gon jan fòkè, men vibe la rèd vre. Vibe la rèd. Antouka, on play. On play. Nou vin gen plis cash, plis bitch, plis ka, plis vibe, ou wè trip sa pa pou pòv. Chak lè n tonbe, n leve, pi djanm, pi bèl, lavi m dekri tankou Jòb. Nasyon an renmen bwòf. Gade, chak kan nou wè nou leve, nou moute, nou vin moute avèk plis fòs. Konnen vibe sa pa pou kòl. Wè, di vibe sa pa pou pòv. Sa vle di vi a, wi, pòv. Vi a mennen an, se vi rich. Moun rich, konprann nèg yo, anpil cash, anpil bitch. Vibe la pa pou pòv ankò. Chak fwa nou tonbe, nou leve, sa vin konpare tankou Jòb. Ou konn Jòb deja? Enhen, Jòb, wi. Nan Labib. Nan Labib. So, a chak fwa dyab la atake l, men moute l, moute l, moute pi wo, Bondye toujou leve l pi wo. Yeah. Antouka, on play. On play, timoun. Sa vibe, sa dyab, sa resevwa glwa tankou God, tankou God. Nou kraze yon game san feat, san fè sousou, an bèt, an bèt, an bèt. Nèg yo pa boss. Talè, misye di kraze game lan san yon feat. Misye pa fè anpil feat vre, non? Wi, monchè, e sèl Lè m swiv atis, karyè misye, misye pa fè anpil feat, non. Non. Feat m sonje misye soti ladan l se mizik, ki mizik? Mizik kote de men anlè, de men anlè. Depi lè sa m pa wè misye fè yon feat ak okenn atis ankò, non. Non. Ou sonje yon lòt feat? Li fè yon feat ansanm avè LPA. LPA, li te fè yon feat ak LPA. Men misye pa fè anpil feat vre, non. Li pa fè anpil feat. Se sèl inik atis ayisyen ki pa fè anpil feat. Apre sa, lòt yo toujou wè yo Bando Film, tout nèg sa yo ansanm. E nèg Fresha Gang yo toujou ap mete yon pakèt nèg nan mizik. Ah, li te soti nan mizik kote Jiji te soti a, wi. Ou kwè misye pa te ladan l? Anpil nèg, wi, li pa t nan mizik sa? Ah non, li pa t ladan. Wè, misye pa fè anpil feat. Antoulèka, on play, ann kontinye. Nou pa ret sou yo tou an bèt, an bèt, an bèt. Yo fè maji pou blonde, men still alèz an bèt, an bèt, an bèt. Chak lè n fè. Yo fè majik pou yo blonde, men nou still ap viv alèz. Kiyès k ap fè majik deyò la, Loco Die? Ay, ay, e dyab, e dyab, e dyab, e dyab ki sèvi menm dyab sal avè l la. Si y ap fè majik sou ou, konnen, sa vle di y ap fè maji pou sou ou la, paske w ap byen mennen. W ap byen mennen, oswa paske w ap sèvi menm dyab la. Nèg yo gen hate sou ou. Hate. Ah, nou menm, se Bondye n ap sèvi. Se Bondye n ap sèvi, e nou menm nou p ap blow. Nou p ap blow. Se la, e kòman m ta di w sa, m ap ba w la, e respè a n ap ba w, bò kote nou ye, n ap fè yon reyaksyon a mizik ou. Ou konprann? Yeah. Sans Limite Show toujou sipòte atis ki gen talan. Ou konprann sa m di w la, Atis ki gen talan. Antouka, nou pa menm pale anpil, ann kontinye ak reyaksyon an. On play. Silans nou pi move an bèt, an bèt, an bèt. Gad jan n ap pull up, bon gang, bon game, real life, machin nou fris tankou mòg. Nou vin gen plis cash, plis bitch, plis ka, plis vibe, ou wè trip sa pa pou pòv. Chak lè n tonbe, n leve, pi djanm, pi bèl, lavi m dekri tankou. E bagay sa misye pase nan figi l la, poukisa la? Genlè vye poud bagay. Vye poud. Poud ti bebe li pase. Poud ti bebe. Ah, wi. What? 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 Loco Die ap pase ti poud ti bebe nan figi l, mesye. What the fuck? E plon pakèt. Kote w jwenn poud ti bebe sa? Yon pakèt ti chen. Fòk genlè w a kwè nan Temu wi. Men se pa nou pa renmen sa avèk atis la. Yo, nan bon sa atis la rèd la. Antouka, ann play. Push up, nasyon an renmen bwap sa, vibe sa, djab sa, resevwa glwa tankou God. Tèlman renmen tèt mwen, no. Tout rès kò m ap fè jalou pou sa. Nèg yo rèd pa gen foli pouse, nou pa fistre pouse, lòt yo pa ka konsa. Ou tande sa, wi? Tèlman renmen tèt mwen. Non. Tout kò l ap fè chè de poul. Tout kò m ap fè jalou pou sa. A vle di. Ah, e pa chè de poul li di. Jalou, jalou. Ah, jalou. A vle di, tèlman renmen tèt li, menm men l, pye l, zong li, je l, tout ap fè jalou pou sa. Ap fè jalou pou sa. Yo, antouka, ann play, misye funny anpil. Chache baka nan tèt mwen lo. M son piti djab jan m ap grandi konsa. Tout sa m fè God la padone m. Manman m levanjil jan n ap priye pou sa. Ou poko nan nivo pou konn plan m la pra pou konprann ke m pi fò ke driller sa m wè la yo. Sou trape a sans pa konfò. Talè. Ou pi fò ke driller sa yo. Daprè mwen, ou pi fò ke Bourik de la Dalay. Sa w panse, sa w panse? Li pi fò ke Bourik de la Dalay? Jamè, monchè. Pi fò ke Dankani? Jamè, monchè. Kòman lòt nèg la? Nèg tèt kale a? King Street. Li pi rèd ke nèg sa yo? Jamè, monchè. Poutine 445. Woy, jamè, monchè. Bay malè a nèt. Bay malè, Poutine 445. Kòman le piti a? Bando. Bando. Kensi Loco. Non, monchè, chak nèg fò nan nivo yo. Non, non, li toujou gen youn ki pi fò. Youn ki pi fò. Wi, toujou gen youn ki pi fò. Bourik pi fò pase nèg sa yo. Sa, tout nèg gen talan, sa se klè. Men toujou gen youn ki pi fò. Non, mwen mete Bourik pi fò pase nèg sa yo. Men kan se chaj, kòman, saji, w ap pale de Lokoday, bagay pa pi fò pase nèg sa yo. An nou fè top 3, an nou fè top 3 driller Ayiti yo. Mwen, ban m bay opinyon pa m. Bay pa w la. Bourik. Dezyèm, King Street. Epi twazyèm, kòm m wè m pa konnen misye ap abandone, men kanmenm li te vle fè pati a. Si l te an Ayiti wi ki se JJ 445. Men kòm li pa an Ayiti, m ap ranplase l pa Jama Joker. Pa Jilè. Bourik, King Street, Logoday. Fini. Antouka, on play, nou pa pale anpil. Ann kontinye. Mwen ak sa ki konprann ke 10 an son ti tan ki menm jan ak ti lè a fè la ou pa leve lave l ou konn gang sou mwen w vle pran dan tanpri jeneral la fè pa yo pa timoun bèlè ou konn bann tou wè agaman nou konn bwè babankou nan goulwa yo shit gad on. Kòman misye ap pale la? Misye ap pale. Misye ap pale. Sa vle di, gen anpil ti rapè ka konprann ti tan y ap fè la menm jan ke 10 an pa l la. So, 10 an pa l la pa jwèt, nou menm nou ka fè yon ti tan, 2, 3 mwa, nou fè 2, 3 hit, men pa konpare l avè l. Ou konprann sa m di w la wi? Se 10 an l ap fè li menm. 10 an. 10 an, antouka, ann play. Ann play. M ap sèvi pou kò m gad on fado. Oh, gad on bag, Èzili ban mwen gad on kado. Wow, gad on gad, ki toujou lwayal ki p ap bay do. Gang! Dyab la lwayal, li p ap janm bay do. Antouka. Ki dyab misye ap sèvi konsa? Ki dyab? Alò mwen se dyab w la se Bondye li ye Lokoday. Non monchè, jamè. A se yon sèl nèg m konnen ki lwayal. Sa k anlè a. Antouka, on play. Nou pa nan pale anpil. Gad on vibe ki sot anba lanmè, gad on machin ap pull up, bon gang, bon game, real life, machin nou plis tankou mòg. Nou vin gen plis cash, plis bitch, plis kay, plis vibe, ou wè trip sa pa pou pòv. Chak lè n tonbe, n leve, pi djanm, pi bèl, lavi m dekri tankou Jòb. Nan Vibe la rèd vre. Vibe la rèd. Li rèd, Loco. Vibe la rèd vre. Li rèd, men lyrics yo fòkè, man. Misye ap di yon seri de lyrics la, man. Yo tèlman fòkè. Antouka, ann kontinye. Ann play. Mwen renmen bwap sa, vibe sa, djab sa, resevwa glwa tankou God, tankou God. Nou kraze on game san fit, san fè sousou, an bèt, an bèt, an bèt. Nèg yo Nou kraze on game san fè fit, san fè sousou. An gèt, an bèt. Hen, misye pa fè fit anpil vre, non? Pa fè fit anpil. Pa fè anpil fit, non? Dènye m pa sonje depi kilè l lage on fit. Misye pa fè. Nou toujou wè lòt atis yo lage, Bourik lage ak entèl, King Street lage ak entèl, Dankannen lage avèk entèl, men nou pa janm wè Lokoday lage avèk Bourik oubyen lage avèk Dankannen, non, nou pa wè sa fasil. So, li pa fasil fè. Li penetre nan game lan san fè fit. San fè fit. Ou konprann, san fè sousou de ke. Epi, li sot voye on ti kal ba media yo tou, wi. Wi, so, se inik nèg ki penetre nan game lan san fè fit. San fè fit. Ayè, ou konnen lè w nouvo talan, pou fè tèt ou rekonèt plis, fò w fit avèk entèl ki deja la. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Bon, tankou mwen, m se yon atis, m kòmanse ap fè hit nan ti zòn mwen, depi m vle penetre nan game lan, fò m ale m pull up. Wi, m bezwen fè yon fit avè w, konbyen pou m peye w? Oubyen si nèg yo gen renmen vibe ou a, yo di an nou fè l gratis. Epi ou fè mizik la avè l, pow! Ou tou penetre. Yeah. Ou konprann sa m di w la, wi, men misye li di, penetre san fè fit. San fè fit. So, dyab la ede misye, non? Dyab la genlè ap ede misye. Antouka, ann play. Ann play, lè fini m a di sa m ap di. Antouka, ann ale. Pa poste nou pa ret sou yo tou an bèt, an bèt, an bèt. Yo fè maji pou blonde men still alèz an bèt, an bèt, an bèt. Chak lè n fè silans nou pi move an bèt, an bèt, an bèt. Gad jan n ap pull up. Chak lè w wè San Limit poze, poze, lè n ap tounen, n ap tounen an bèt, an bèt, an bèt. Yeah, sa nou idantifye nou ak sa misye di a. Pandan nou fè silans nou menm, pa di nou mouri oubyen karyè nou fini oubyen tèl bagay, nou bay vag non. N ap tounen an bèt, an bèt, an bèt. N ap tounen pi move ke jan nou te ye a. Ou konprann sa m di w la? Nou p ap janm lage. San Limit Show nan kay la. Tout le ka on play. Bon gang, bon game, we life, machin nou fris tankou mòg. Nou vin gen plis cash, plis bitch, plis ka, plis vibe. Ou wè drip sa pa pou pòv. Chak lè n tonbe n leve, pi djanm, pi bèl, lavi m dekri tankou Jòb. Nasyon an renmen. Ou konn danse drill? Ou konn danse drill? Drill. Non, chè. Ou pa konn lè yo voye kout pye konsa? Ou pa konn fè bagay sa? Yeah! Ale fè ti demonstrasyon dèyè. On ale, on ale. Ou pral mete l la. E mwen kòmanse la. Ou pral mete l la, mwen pral kòmanse. Yeah. E mwen m di w kòmanse. Kenbe. Yeah, nou pral danse drill la. San Limit Show konn fè tout bagay, man. Play, ou play. Kòm sa, vibe sa, djab sa, resevwa glwa tankou God, tankou God. Gad yon jèn ougan 22 zan, oh my God. Nou bay priyè disparèt, nou bay kòb. What? Mezanmi, moun yo, na di konbyen n ap ban m. Di konbyen n ap ban m. Play, San Limit Show nan kay la. Lè fini, ban m di w. Nan dènye mwa la, m wè nèg yo ap fè yon bagay, kòman menm? Nèg ap pase drip. Mwen, jou yon nèg ta envite m nan pase drip. Ou wè tout ti dripè sa yo, m ap pase sou tout. W ap pale anpil. Vrèman, nou menm, n ap konfime sa. Si nou wè a ki sa patnè a la avè nou, so nou wè tout bagay ki sou li. Ann pa pale anpil. On play. On play. Se pou touye rache nou bay lòd, n ap bezwen plizyè tèt feliken pou n bwè gwòg. Mezanmi, lanmen panntè m fè kache twa zonbi. Gen youn nan de je sa yo ki te zanmi m. Li te. Talè, ann tounen back nan sa misye di a. Gad yon jèn ougan 22 zan, oh my God. Nou bay priyè disparèt, nou bay kòb. Si se pou touye rache. Gad yon jèn ougan 22 zan mezanmi. Sa vle di ougan misye gentan ye la? Wi, li bay priyè. Li bay kòb. Li bay kòb. Zòkòday papa. M pè. M panse sa ou t ap fè a se yon maketin li te ye. M genlè li konfime. Men genlè w ap konfime bagay dyab la se yon bagay reyèl w ap sèvi a tout bon vre. Gentan ougan an menm ap bay kòb, disparèt moun. Toulèka. Toulèka, on play. Nou bay lòd, n ap bezwen plizyè tèt feliken pou n bwè gwòg. Mezanmi, lanmen panntè m fè kache twa zonbi. Gen youn nan de je sa yo ki te zanmi m. Li te vòlè yon sak. Monchè, kan. Li fè kache twa zonbi. Gen youn nan de je sa yo ki te zanmi l. Li fenk vòlè yon sak diri. What the fuck? Toulèka. Nou tande. Kite moun yo, yo pou kòmante. Nou tande. On play. Kite moun yo. On play. Diri pou fanmi li, pou sa malfektè Gwo Jewòm te vann li. Vibe danje yo ap loading. Li pral di rap tankou Godrej. Wouch manman gad yon Jordan. Balon an klere tankou lò nèg. De lendi a dimanch n ap bowling. Lè prezidan. De lendi a vandredi. A dimanch. A dimanch, n ap bowling. Sa vle di n ap byen pase. Lè yo di bowling lan, y ap byen pase. La, e tankou se prezidan k ap pull up nan, ou konnen lè prezidan pull up nan gwo machin yo, machin nwa yo. Nenpòt 50 machin nwa. Men wè m di, tout dènye Sa vle di lavi la, ou konnen chanje nèt. Li chanje, men e pa isi. E pa pòv. E pa nan Repiblik Dominiken an, kote ap boule fòs sa yo. M pa ka di w kote misye ap viv non, m pa konnen. Isit, monchè. Isit misye ye a, Sendomeng la misye ye. Wi, kapital la. So, sa m ka di w, misye di y ap byen pase, y ap bowling. Mwen talè la, mwen telefòn. Bowling. Mwen talè la, mwen telefòn mwen ap sone, m konn se misye ki t ap rele m. So, on play. On play. Prezidansyèl nou gon kòtèj. My nigga ping pong enke Holden. Ki fè bendo a tou nan bòdèl. Nan yon apatman byen klere n abite. Sa k pase ti mesye n ap lite. Pou n reyisi nan 10 an n aplike. Depi w kanpe devan nou n ap pike w. Fè jalouzi. Ou kwè chen sa yo ki nan plon apatman. Hey! Yo, misye ap byen pase. Non, l ap byen pase. Ou kwè chen sa yo ki nan kou lokodal la? Se pa sou te moun achte. Bagay sa w wè nan men m nan la, e pa dyòlè m ap fè. Men li m ap parèt. E pa vye bagay yo vann nan temon non, mesye. E li. Ou konprann? E pa bagay, sa e vrèman lò a. Ou wè sa? Si yon moun, m ta rive fè w kado l, ou jwenn avè m, ou wè m fè w kado l, ou mèt konnen w ap gen lajan pou tout rès vi w. Alèz. San Limit Show nan kay la. Antoulèka, on play. Madanm ou, nou menm nou fè mòn laza e ou pral ouvri tout gagann ou pou vin fè djòlè nan baz la. Jan w dwe viv la m vin aprann ou. Fè 100% nan sal la, my nigga boom. S on danje sosyal ki karmik so sa kas la. Gad jan n ap pull up. Nèg yo gon fason yo vin alèz sou beat la, nèg. Ou konprann? Yo, misye tèlman gon jan li rap diferan ak tout nèg. M pa wè si w swiv sa. Se rap diferan a tout nèg. Paske wi, gen defwa li rete li pale, epi ou wè bagay la ap byen ale sou Yeah, paske pafwa nèg yo ap rap. Yon fwa li kòmanse, premye ba ale, dezyèm ba ale, twazyèm ba, ou gentan nan tèt ou gentan panse kòman katriyèm lan ap vini. Wi. Men misye lè y ap rap, ou tande premye a. Lè w panse dezyèm lan ap vini yon sans, li vini yon lòt sans totalman diferan nèt. Totalman diferan. Sa vle di rim misye yo pa janm yon rim tout moun ka fè. Ou konprann sa m di w la wi? Misye rap diferan nèg. Konplètman diferan. Se pou sa m renmen fason misye, vibe misye sou drill yo, ou konprann sa m di w la wi? E pou sa m di w konsa, e pou sa m di w konsa se misye nan top 3 driller ayisyen yo. Ay misye rap. Yeah, rap misye a diferan sou beat yo men. Yeah. Menm si ou ka pa dakò a sa y ap di yo dirèkteman, men flow a diferan men. Antouka, on play. Bon gang, bon game, real life, machin nou plis tankou mòg. Nou vin gen plis cash, plis bitch, plis ka, plis vibe, ou wè drip sa pa pou pòv. Chak lè n tonbe, n leve, pi djanm, pi bèl. Wè drip sa pa pou pòv. Chak lè n leve, l monte, La fin konpri, hein. Wè, m konnen mizik la, bon, depi n ap tande la, nou pa konnen. Sa m te bezwen tande. Sa m te bezwen, non, sa m te bezwen konnen. Antouka, on play. Lavi m dekri tankou Jòb. Nasyon an renmen bwòf sa, vibe sa, djab sa, resevwa glwa tankou God, tankou God. Nou kraze yon game san fit, san fè sousou, an bèt, an bèt, an bèt. Nèg yo pa. Ya, mwen ti vre, nou wè nou menm San Limit Show. Sa misye di a, nou pa nan fè sousou, wè nou pa nan di okenn medya poste nou, fè sousou ba yo, ou konprann wi. Pou n ale, non, nou pa nan konsa, ou konprann. N ap pèse jan li ye a. N ap pèse jan li ye a, ak fòs, men. Ti pa, ti pa, n ap kraze. Ti pa, ti pa. Ou konn, n ap kraze pòt la. Ti pa. Frape, frape. Jis nou penetre. Ban m fè lyrics pa m nan. Avèk Jezi, n ap kraze entènèt la. San nou pa pran ti lajan anba, san nou pa mande medya poste nou. An bèt, an bèt. An bèt, an bèt. San Limit Show nan kay la. An bèt, an bèt, an bèt. What the fuck me GC, motherfucker. What, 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 what? An bèt, an bèt. Poste nou pa ret sou yo tou, an bèt, an bèt, an bèt. Yo fè maji pou blonde, men still alèz, an bèt, an bèt, an bèt. Chak lè n fè silans, nou pi move, an bèt, an bèt, an bèt. Gad jan n ap pull up, bon. Yeah. An bèt, an bèt, an bèt. Misye, bon, mwen, mizik la, wè se. Gang, bon game, real life, machin nou plis tankou mòg. Nou vin gen plis cash, plis bitch, plis ka, plis vibe, ou wè drip sa pa pou pòv. Chak lè n tonbe, n leve, pi djanm, pi bèl, lavi m dekri tankou Jòb. Nasyon an renmen bwòf sa, vibe sa, djab sa, resevwa glwa tankou God, tankou God. Mizik la fini la. Bwav Family Studio. Mizik la fini la, wi. Mizik la fini. So, Loco Die, men trap la plen. Nou la pou 10 an, n ap fè 10 an pou sa, n ap rich avan 10 an. Loco Die, men trap la plen. Mizik sa rele Djab sa. Djab sa. Se fon mizik pou djab la. Pou djab li. So, antouka, ann pale de sa nou panse de mizik sa. Loco Die sot pase nan show la avèk ti mesye San Limit Show yo. Reyaksyone a mizik li a. So nou pral ba l opinyon pa nou de mizik la. E bon, mwen m toujou renmen bay opinyon pa m anvan. N ap tande mizik la. E si se pou vibe, misye gen yon vibe enkonparab. Sa li kach san blag, san manti, verite a fòk li di. Men, gen de pafwa lyrics misye yo e konplike men. Lè m di konplike a, yo fòkè anpil. Pafwa, nan dènye tan sa a, m wè misye. De lontan misye pa t konn fè mizik konsa, men nan dènye tan sa a, m wè misye ap fè mizik, men misye, ou konprann wi, ap konpare djab li avè Bondye, sa li Loco Die, m pa la avè w. Ou konprann? Sa, nou ka lènmi pou sa. Apre sa, mizik la byen frape, misye toujou byen frape nan mizik li yo. Epi tou, fò nou respekte sa tou. Se yonn nan atis ayisyen ki pa fè feat dri, tankou w wè atis la feat avè tèl li, non. Misye pa nan sa, epi misye pa nan fè ti sousou dèyè medya. Tankou nèg ou wè k ap vin moute fich, vin moute bagay, wi, ou konprann, wi. K ap vin di, oh, men lis, m peye tèl, tèl medya, non. Li byen frape, sa m sot tande a, malgre gen nan lyrics yo ki fòkè. Mwen m ap ba misye 7.50. Ou konprann? 7.50 sou mizik la, ou konprann? Epi misye gon fason l rantre. 7.50 sou 10. 7.50 sou 10 m ap ba misye. Alèz. Misye byen frape. Loco Die, a trap la plen, ou la pou 10 an, w ap fè 10 an konsa, w ap rich avan 10 an. Men San Limit Show yo, ap la pou 50 an. E, kòman di koze a menm? N ap rich avan 5 an. Nou pa nan 50 an, 5 an, avan 5 an fò nou rich, nou menm. Nou pa nan tout tan sa. Ou konprann sa m di w la? So, mwen renmen vibe la, vibe la rèd vre. Jan w di a, nasyon renmen vibe la. E ti mesye San Limit Show yo tou, yo renmen vibe la. So, mizik la rèd. Menm si lyrics yo, anpil moun p ap apiye l, ou konprann sa m di w la, p ap renmen l, paske se yon bagay y ap pale de mistik, de dyab, anpil moun pa renmen sa. Ou konprann sa m di w la, men anpil moun toujou di se kilti ayisyen sa, kilti bagay dyab, bagay mistik, vodouyizan, e kilti a sa, fò yo pale de sa. Loco Die li menm, li pran sa pou li menm. Li pote, kòman di sa, pote drapo sa. A tout nèg, gen sa k pale de lajan, de kòman yo fè lajan, gen sa k pale de tiye moun, gen sa k pale de dwòg, de motivasyon, tankou King Street toujou ap pale w de kijan li soti anba, y ap moute, ou konprann? Men misye li chwazi pale de dyab. Ou konprann sa m di w la, so nou pa ka di nèg la. Se dwa l, se chwa l. Wi, sa vle di nou pa ka di nèg la pa fè, pa pale de bagay sa. Ou konprann sa m di w la, li vle sa l vle fè sou mizik pa l. Dayè nèg la pa nan peye estidyo e kote nou, e pa kote nou vin fè estidyo, si y al nan estidyo se peye l peye pou sa. Ou konprann sa m di w la? Alèz. Toulèka, mwen renmen vibe la, beat la rèd, vibe la rèd, refren ankò, se kraze sa nèt. So m ap ba misye 7 sou 10. Ou konprann sa m di w la, mizik la rèd men, lyrics yo, ou konnen lyrics yo, sa pa, m pa idantifye m ak lyrics misye ap chante, ou konprann sa m di w la, so, Loco Die ou byen pase San Limit Show ap kalifye w 7 sou 10. 7 sou 10. Alèz. Plek plek, nou deja konnen San Limit Show, abòne epi pataje, kòmante mezanmi. E pa bliye tou, reyaksyon sa nou fè a, se yon fanatik ki te mande nou sa. Ou menm tou, si w ap gade videyo a, ou gen yon atis prefere ou ta renmen nou reyaksyone a li, menm si mizik la soti trè lontan, tankou mizik sa m kwè l prèske gen yon mwa depi l soti, nou pa te ko tande l, fanatik la mande nou li, nou fè reyaksyon. Si ou menm tou, ou gen yon atis ki lage yon mizik depi yon mwa oubyen sa fè 3 semèn, nou poko tande l, kite nan kòmantè, n ap fè reyaksyon pou ou. Ok. San Limit Show nan kay la. Pla, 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 braw.